Ou fè m sezi. Ey, kòm m di w m renmen w, ou pa asepte, sinon, m ap di madanm ou an pandan m chita sou plas la, ou kenbe m, ou fè kadejak sou mwen. M di w m renmen w, w ap pale m vòlè dyab. Lè madanm ou manje, e mwen ki manje? Kòm ou pa dakò, m kite w pou m reflechi. Ey! E renmen mwen di w mwen renmen w, renmen m renmen w. Ki jan de zanmi sa w ye la? M pa konnen m renmen w, lè zanmi manje pa mwen k manje, ki zanmi el diablo, renmen m renmen w. Ey, se pa madanm zanmi m ou ye? M kite w pou reflechi, m ale. Ey, ki jan de moun ou ye? Ou fè m sezi. Oh! Konsa w ye menm? An bon m pa konn ak ki moun w afè la tande. W ap avili m, m ap avili w tou. Yo, ban m di w yon bagay. Ou se gason, ou pa pou la. Gason rete gason. Egzakteman. Pa ka chak jou menn, chak jou, chak jou menn, ou menm a Sofia pran kont menn. Konsa m di la menn. Se pantalon mete, Sofia se jip li mete menn. Gason pa sipoze menn pou fanm nan ap lave menn nan figo menn, pou l ap pale ansanm avè w menn, pou l ap sal kou menn. Konsa m di la menn. Mwen pa bon menn. Mwen sa w di m nan menn. Men, m oblije bay sa menn. Paske m gen plan ke n ap travay sou li. Bon. Apre sa ke, m kwè ke m ap jere sa kanmenm. Men, pandan se tan w di sa, si w pa bay lajan vre, gen rezon pou l pale, yon pakèt gason, m pa di ou menm, yon pakèt gason se visye yo ye, mèt te gen lajan, y ap mete l nan dezyèm pòch yo k ap bay fanm yo. Lè sa, lè fanm nan pran yon lòt nèg, y ap di bon, y ap di fanm nan se bon l pa bon, se kouzen l kouzen. Bon, sa m bay, se patnè m ou ye, m pa ka trayi w. Bon konsèy la, w sipoze mete l nan tèt ou. Ou konprann sa m di w la? Mwen sa w di m nan, men èske w sonje avè lè n t ap pale epi sou pral pale dwa la? Kote ke m t ap di w ke tout sa manzè t ap di w yo, tout se pa, se mansonj yo te ye, se sa te di, se pa verite. Non bro, de sa manzè t ap pale w pa konn de bagay konsa menm. Ou mèt kwè m baz. Yo, ban m di w, ban m di w yon bagay, met sa nan tèt ou. Sofia di m yon pawòl, ou di m yon pawòl. M pa konn kisa pou m pran ladan an. Ou sa m di w la menm? Ban m di w yon bagay. Yo toujou di konsa, yo pa janm jije yon sèl moun. Se de moun yo jije. Ou konnen kilè w pral kwè, se lè kòmsi ke ou jwenn mwen, ou jwenn Sofia, kote ke n ap pale, n ap fè lojik la pou wè kòmsi ke se manzè ki nan manti, ke mwen menm m nan verite. Ou p ap janm kwè san ke manzè pa la. M pa konn si w konn wè, m pa konn si w wè kote m ye a. E konn p ap fasil pou m jwenn ou menm avè Sofia. Paske nou menm, nou pa janm, nou toujou ap fè diskisyon. Depi lè m rankontre avè w, ou se zanmi m, m pa janm wè ou menm avè Sofia ap pale, ap mache. Bon sa m di w la bagay sa fò regle yo menm. Yo, antoulèka m di w, jodi a se jodi lendi oswa madi m pa konnen. E demen si Dye vle m pral lakay ou pou w ka regle bagay Sofia. E m pa panse ke demen ap bon pou mwen non paske mwen gen yon bagay ke m pral regle. E konn sa, ou konnen sa ye la ankò. Yo m pa tèlman raple paske se yon moun k ap pase kote m pou m al kote a. Bon, m panse ke mèkredi oubyen jedi ke n ap gen tan pou n rankontre. Ebyen ok patnè m pa gen pwoblèm non menm. Ebyen ok bro. M pral anba la, m pa konnen, telefòn mwen m pa mache ak telefòn mwen. Ebyen pa gen pwoblèm baz. W a salye madanm ou mwen. Ebyen ok pa gen pwoblèm non. Ok menn. Ebyen n a pale. Fò jere sa wi. Rele m wi baz. Ya m ap fè sa. Ok. Hey! E jodi a pral gen zen. M renmen Stanley, m pa ka pa kraze relasyon. M pral rele Esther, m pral di m wè Stanley dèyè a ap bo avèk on ti fanm. M pa ka pa kraze relasyon paske m pa janm tande sa. M pa bezwen tande l tou. Paske se Stanley m vle. Zafè l li te mèt pa janm vini, m ap konvenk Stanley. Ay sa son fenomèn wi mesye. Tout jounen mesye, tout jounen. Sofia, Sofia pa may, Sofia pa may, Sofia pa may. Moun sa yo kite twòp moun antre nan koze yo. Tout jounen son diskisyon, tout jounen son diskisyon. Pa may di Sofia pa bon. Sofia di m papa l pa bon. M pa konn kisa pou m fè e m pa janm ka rankontre l ankò. Antoulèka papa, m ap veye ti madanm mwen. E jan m wè Sofia kanpe la, Sofia sanble l ka lage m nan zen. Li pa ka madanm zanmi m kon fini pou l vin kote m pou l ap di l renmen m. E m pa ka trayi zanmi m. Yo di pa fè zanmi konfyans. Men mwen menm, papa mèt fè m konfyans. M p ap janm ka renmen avè Sofia. Antoulèka, ban m al wè si m wè madanm mwen pi devan la a. M p ap rete. Ban m pran telefòn nan m rele Esther. Madanm kòman w ye cheri? Ou konnen mwen la wi bebe, kòman aktivite w ye? Ou konnen m la, m poze m la m pa tande w. Mwen la hey madanm, ban m chita pou m ka ba w zen. Lè w vin koze m nan bwè ti dlo paske m gen zen pou ou chak jou m te di m ap ba w zen e jodi a m gen zen pou ou madanm. Anvan w vin kote m sou plas la bwè ti dlo. E bon, kote pou di m ou gen zen pou mwen pitit m ap prese pou m vin pran zen. M gen zen pou ou tou ma chérie. Ebyen oke, rive kote m nan prese sou plas la madanm. Ebyen oke kòkòt, nou konnen ban mwen 5 minit m ap rive sou ou. Dakò cheri, m ap tann ou. Dakò bebe. Li di l ap rive sou mwen nan 5 minit e konnen l pa konnen sa m pral di l la. Si l te konn sa m ta pral di l, pito l te rete rete lakay li. An, l ap vin pran zen, kè l ap tou rete tou. Bon, chak Stanley wè avè m menn se yon sèl bagay, Sofia, Sofia l ap pale avè m. Yo, m santi m bouke ak bagay sa menn. M santi m bouke. Si manzè gon bagay pou l pale avè m, li pa ka rele m pale avè m. Detanzantan se Stanley l ap plede rele pale de mwen, pale de mwen. Yo, men kot lanmou an ye? Kote lanmou an ye? Bouke ak bagay sa. Kèt, sa pou Sofia fè? Sofia pa konn rele m pou di m li bezwen yon jan ijan konsa. Bon, m mache pou di m jan sa. Alò, kèt tripotay li pral ban mwen, wi. Sinon, gen pa mal li pral pale. Fanm tripotay sa. Antouka, m ap rive pou m wè sa pou l fè m. Kòman sista? M konnen mwen la, e ou menm? Anfòm wi kòkòt, e ou menm kòman w ye? M poze. Bon, m di w pa janm mete m rapid pou di m ou bezwen m ijan konsa. Sa k genyen, di m non. Bon m poze w yon kesyon madanm. Èske w pa met nan tèt ou on lè Stanley ka kite w? Bon m di w yon bagay kòkòt, ou se zanmi m, pa vre? Si w konn yon bagay de Stanley, vin dwat avè m, pa nan pase chimen kwochi pou w ap di m E si m pa met nan tèt mwen Stanley ka kite m. Non, vin dwat avè m. M pap kache w madanm. Ou konnen m sot wè Stanley ap bo yon ti fanm koud! Pyafe l ap pyafe yon ti fanm. Sa w di m la kòkòt? Wi. Mwen pa rekonèt fi a non. M pa rekonèt fanm nan non, sof ke m wè l ap bo. An, e sa Stanley fè m? E sa k fè l te di m l ap rele m m pa jwenn apèl li a? Pou jan m renmen Stanley, m fè l konfyans. M pa ka anpase l, li fin gate m, m met tout espwa m nan Stanley. An e sa l fè m? Antouka m ba w zen an madanm. Piga w mete m nan zen non. Non kòkòt, m pap di l anyen, m pap demoutre l anyen non. Sèlman m ap rele l. M ap fin rele l, m pral met nan men l. Epi apre m ap rele w, m ap ba w repons. Ebyen oke madanm. Antouka madanm, m pap rete non. E sa m te vin di w. Paske w se zanmi m, m pa ka wè Stanley yon kote pou m pa vin di w. Sèlman pa mete m nan zen non. Ou pa bezwen enkyete kòkòt. Sèlman m di w m ap rele l. M ap met nan men l epi m ap rele w, m ap di w sa k tande. Ebyen oke, demen si Dye vle lè m rele w, w a di m sa k tande. Ebyen oke kòkòt, pa gen pwoblèm. M ale, m ale. Dakò cheri. Pase bòn aprèmidi. Oke kòkòt. Mesi oo, e sa Stanley fè m? Pou jan m resi renmen nèg sa, m damou nèg sa, m pa ka pase yon segond pou l gen rezon pou l al twonpe m, li di m l ap rele m, m pa janm jwenn apèl li. Ou wè? Antouka m p ap di l anyen non. M ap rele l pou m ka jwenn avè l. Bon, m ale. Bon, m rele vagabon pou mwen si m jwenn. Ou wè telefòn nan ap sone san repons. L ap regle afè l, li fèmen telefòn li. Mwen menm m pa jwenn. Kote telefòn ou ye depi dèfwa kote m pa janm ka jwenn ou? Telefòn mwen lakay mwen. Bon, kòman ou pale avè m konsa? Ou pa menm salye m menm. Bon m di w yon bagay. Sa m fè w? Ou pa fè m anyen non. Sa m gen ansanm avè w? Ou pa gen anyen. Kisa w pa jwenn nan mwen w ap chèche l deyò? Oh cheri, sa w ap di la konsa? Wi, avan yè ou te sou plas la ou t ap bo avèk yon ti demwazèl, m pa konn ki demwazèl sa. Kote w kontre ak ti demwazèl sa? Kisa mwen menm ki t ap bo avèk demwazèl? Je chèch ou zye w ap fè l vre. Oh, apa w met, apa w ap fè l vre, ou fè figi w byen chèch w ap di l vre, w ap fè l vre. Ki moun ki di w bagay sa? W ap fè l vre, ki moun ki di w bagay sa? Kòman ki moun ki di m? E moun pou di di m? Ki moun ki di w bagay sa? E moun ki pou di m? Ou panse m ap fè yon bagay konsa? W ap fè l wi. Ou vin, oh. E konsa nou ye menm nou menm gason. Nou te mèt pa jwenn okenn erè nan madanm nou fò n al chèche l deyò. M pa kite w mache sal, m pa kite w soufri grangou, m ba w love maten midi swa, kisa m pa jwenn nan men w al chache l deyò pou m. Ban m di w yon bagay, ki moun ki di w yon bagay konsa? Ou wè m, ou pa menm salye m, ou pa menm mande m W ap fè l vre, w ap fè l vre, menm kote fè w t ap fè je w byen chèch, gason rizye, gason ayisyen, sanwont, w ap fè l vre. Ki moun ki di w bagay sa? M pa t panse sa pou ou non, m pa t panse sa pou ou non, pou jan m renmen w, pou jan m kwè nan ou, pou jan m di w m kwè nan ou, m fè w konfyans, m renmen w, m pa ka pase yon segonn ou fè m damou, epi e sa w ap mache fè. E gason ayisyen gen defo sa wi, ou fè m desi de ou, ou fè m desi de ou. W ap fè l vre, si w te fè l ou t ap di w pa t fè l. Anben ok, pa gen pwoblèm. Ok, pa gen pwoblèm. An konsa la, si w pa menm salye menm, epi se konsa, ou pa met sa nan tèt ou, ou pa ban m yon chans pou m ka pale menm, yon nik di yon bagay, ou pa mande m èske se vre, èske se pa vre, yon nik vini ou moute sou mwen jan w vle, e konsa w te konn Kisa m ta pral tande w la? Tankou w te di ou te fè l, ou t ap di m ou te fè l. Kot sa m fè a pou ou? Ou konnen w t ap fè je w byen chèch, ou t ap di m e manti w pa fè l. Men m pa fè anyen. Ou t ap toujou fè je w byen chèch, ou pa t ap janm di m ou te fè l. Men m pa fè anyen. Ou konnen m se yon moun konsa? Èske w konnen m se yon moun konsa? W ap fè l, w ap bouke fè l. Si tèlman nou te serye konsa m pral fè w konfyans ou pa t fè l. An, malgre m ap panse ansanm avè w, m ap bat pou m rive, pou m al kote w anlè a, m pa ka jwenn. Antouka, m pa bezwen tande anyen nan men w, m pa bezwen konn anyen de ou. Ou tande sa m ap di w? A fanm ou t ap bo a ret avè l. Bliye nimewo telefòn mwen, kote m pase pa pase la. M fini avè w. Cheri. Se fini antre nou. Pa.